24 an pita, mwen fè 36. Ay, wap live la menm si grann mwen pa vle pou nou ase pou nou salye l nan yon bagay la wap tande vwa l. So, wap tande vwa l. Epi papi cheri o Brezil so m big up kapitèn tou anba live la. Ou konprann? Vye tonton m ou konprann? Vye tonton? Yeah. Ah, e ti chapo nou. Vye tonton. So, m bezwen, m poze moun toujou anba live la mezanmi. Genlè moun yo al dòmi, moun yo al bwè wonm. Gade kouman moun, oh. So, genlè m pap fè live le fèt ankò. Ah, Nathan pa vin avè m sou kochon, pa manje kochon menm. Lè w di pa kochon m te ba w la. Wi. So, ok, moute, moute, moute anba live la, moute anba live la, 4 moun, ba nou dwèt pous la. Depi w moute, tout dwèt, peze dwèt la, pi. Ou konprann sa m di w la? Moute live la. Pataje l pou nou. Ou gon jan lè w wè mari m, ou anvi fou renmen. Met yon ti mizik pou moun yo kounya. So, n ap ba yon ti son, timidman, so, ou konnen sa kijan bagay yo ye. Sa vle di, nou konnen nou pa ka mete gwo choz mizik anba live yo, so. Gon moun ki desann wi. Se mache wi yo fè. Bò la. M peye kay la wi. Sa vle di kòman ye la? Deja tout fan yo, nou di mèsi paske valè moun ki te moute anba live la, Judith, Steevy, Peter, e tout lòt moun yo, wè sa m di w lan, Soby anba kè ki t ap sipòte nou rèd rèd, ki se gwo bout aktè bagay klasik, e chak grenn moun, so an rezime, lo que quiero decir a ti, c'est que nimewo 1, c'est que m ta renmen pou ane k ap vini an, pou nou sispann fè moun plezi, donk fè tèt nou plezi, e chache konn kisa n vle nan vi a epi chache yon mwayen pou nou atenn objektif ke nou genyen yo. Donk rapidman, e n ap salye e tout chak grenn moun, chak grenn moun, chak grenn moun ki t ap sipòte nou, chak grenn moun ki t anba live la, wè sa m di w lan. So anpil respè, anpil like, Sa w panse, paske, so n ap tann nou, anpil respè, chapo ba pou nou, bagay nòmal nèt, ok. Kantite moun ki te moute sou live la yo pa moute, sa vle di m pa konnen sa k pase. But kòm yo jodi yo fèt yo ye, fete y ap fete, but m kontan dèske kantite moun sa yo te moute anba live la, so nou pral diminye, n ap pase bòn nwi, pase bòn desanm. Bueno 24, 25 esto. Bueno diciembre. Moun y ap moute. Wè sa m di w lan, anpil respè, anpil like. Dios te bendiga tout moun, ou konprann sa m di w la. Ke Bondye beni nou, pase yon bòn nwit, ou konprann. Malgre kowonaviris, espere ke ane k ap vini an, ane 2021 an, gen se yon ane k ap fè yon anpil siksè. Nimewo 1, pa janm bliye sa, sispann, sispann gade sou moun e rive fè sa w vle a e reyalize sa w vle a epi lè fini toujou fokis sou objektif ou. Wè sa m di w lan, pa gade sou moun, fè tankou Junior e nan e film Les Secrets du Succès a, so pa gad sou moun, paske sou moun w ap gade a, chak jou l ap fè siksè pandan se tan w ap degrese nan vi w. Ok, konprann sa m di an, epi lè fini ane 2021 n ap tann ou anba live la e pou di m ki siksè ke w te fè nan vi w. Ke Bondye beni nou. Pase bòn nwi. Oh, one. Kounya la. Adio. Bravo. Bondye beni nou. Bye bye. N ale, n ale, mezanmi, n ale. Balo, vin fè m konprann bagay sa, nèg. Live la. Ale. Pou m voye l ale. m voye live la ale. M konnen se TikTok l ap plis kote bagay sa.